Peyi a rive yon kote, kote nou tout, nou santi nou about. Kote ke nou tout, nou santi ke nou pa ka viv ankò. Kote ke nou tout, nou santi ke nou vle rann dènye souf nou. Kote ke pitit nou pa ka al lekòl, nou menm nou pa ka al achte, nou pa ka vann, nou pa ka manje byen, nou pa ka bwè byen. Kote ke menm dòmi n ap dòmi, nou dòmi yon je fèmen, yon je ouvè. Petèt ki lè ki wè entèl viktim, w ap di demen si se pa mwen menm. Menm nan biwo transfè ou ale, ou pa ka jwenn kòb. Ou al labank, ou pa ka jwenn kòb. Peyi a rive nan yon moman kote pitit pèp la bouke, kote ti malere bouke, kote de jou an jou, ou tande yon moun ap mouri. Ou tande moun ap mouri, pa gen medikaman lopital, pa gen gaz, pa gen anyen nan peyi a. Peyi a vin rive yon kote, peyi a san espwa. Peyi a pa gen moun k ap panse pou li. Se nou menm ki nan mas pèp la ki pou kale je nou, ki pou di non sètase, ki pou travay, ki pou gade ki kòman ke nou ka fè pou nou retire peyi a nan grangou ke li a. Moun ki ka tounen andeyò al plante, sa konn travay al travay. Chak moun ki gen yon konesans, kote ke jan ke ou ka ede peyi a soti nan mizè ke li a. M pa konnen konesans lan nan ki li. Depi ke se yon bagay k ap ede peyi a soti nan mizè ke li a, kote ke nou p ap sou kont okenn lòt peyi ankò pou vin pase nou lòd, kote nou ka granmoun tèt nou, jan ke Desalin te fè l, jan ke Kapwa Lamò te fè l. An nou batay, Ayisyen, frè m, sè m, pou nou retire peyi a kote li a. E se konsa n a gen yon lòt Ayiti. Kote ke nou tout n ap viv nan linyon, nan lanmou. Kote ke nou p ap manke anyen nan peyi nou an. N ap gen bon wout, bon lopital, bon tout sa ki bon yo, jan ke tout pèp sou latè ap viv. Se konsa ke n ava flote drapo nou byen wo e n a di nou fyè dèske nou se Ayisyen.